Nou pa remake a chak fwa gen yon aktivite a lentènasyonal, a lechèl entènasyonal, o sijè de Ayiti, Ayiti cho nan moman an. A chak fwa gon bagay, son asanble jeneral l'ONU, son rankont espesyal y ap fè nan non Ayiti, Ayiti cho. Ok? Kilè bagay la pral yon ti jan kalme? Se lè nou resi aksepte sòlda Kenya yo vini. Paske tout ane 2023 a, nou t ap diskite, nou di nou pa bezwen blan vini, nou pa bezwen okipasyon, eksetera. Enben, yo monte vàn ensekirite a pou nou ka aksepte l. Jiskaske an oktòb, te gon dènye asanble jeneral. Al gade tout dat yo pou wè. Al gade tout dat chak tan gon aktivite entènasyonal o sijè de Ayiti, zen pete nan peyi a. Gen de fwa nèg yo vin nan lokalite yo, yo di yo vin fè mò. Sa vle di yo pa vin vòlè, yo pa vin dèyè lajan, yo pa vin pran sa w genyen, yo vin fè mò, yo vin fè w kouri. Pandan m lakay mwen epi nèg yo anvayi m, nèg yo desann mi, yo plen lakou mwen. Pandan le moman tou madanm mwen fèk sòti epi nèg yo rive yo di e mò yo vin fè nan zòn nan, se moun yo vin touye. Kounye a nèg yo di e moun yo vin touye epi gen yon ti piti ki rale bak, ki brake yon zam sou mwen. Pou ki rezon yon nèg gen zam nan men l, li gen kòb nan men l, li met gaz nan machin li, li peye sòlda, li achte bal, li fè yon depans kwa. Li fè yon depans just pou l al fè mò. Kisa sa gen ladan l? Kisa sa ofri l nan just fè mò? Non, yo ba l yon lajan, yo di l al fè moun yo kouri, al touye moun, al simen latèrè. Yo peye l pou sa. Nèg nou wè a zam yo, nèg yo se des agents k ap egzekite lòd ke yo ba yo. Vini an, nou gen apeprè 400 sòlda Kenya k vini. Se pa sa objektif la te ye. Dayè nèg yo te di son yon misyon konbyen milyon dola swa, m pa konnen non, 500 milyon chak ane, yon bagay konsa. Chak ane wi, just pou yo kouri dèyè bandi. E ke nou pa t janm dakò, nou pèdi moun, nou pèdi kay, nou pèdi tout sa n posede, eksetera. Lè nou resi dakò a, nou pa remake Ayiti gon kalmi. Mentnan, ta pral genyen, yo ta pral rekondwi. Yo ta pral rekondwi misyon an nan oktòb sa k sot pase a la, ki sa w wè k pase? Masak nan Ponsonde. Ban m fè w konprann bagay la byen. Ameriken pase yon dokiman, yon sikilè, fè pase nan Asanble Jeneral la pou tout peyi yo, sa ki aksepte oubyen sa k pa aksepte pou yo siyen, pou yo fè misyon sa Kenya genyen an pou yo fè l tounen yon misyon de l'ONU an Ayiti. Sa di yon misyon de mentyen de pè, yon misyon tankou yon bagay minista. Paske sa k fèt la, se pa tout l'ONU ki fè l. Se te inisyativ Etazini. Nou te sonje kòman Etazini t ap mache tout kote, mache Kanada, mache nan tout kote nèt, pou yon peyi te aksepte pran tèt misyon. Anpil peyi pa t dakò, finalman Kenya te vin dakò. Fò nou sonje bagay yo. Se sonje pou sonje pou w ka konnen sa k ap pase w. Mentnan, lè Kenya vin dakò, Kenya te di l ap bay 1000 polisye alorijin. Kenyan yo, popilasyon Kenya a fè manifestasyon, yo pa dakò, bagay la fè yon pakèt zen. Finalman, yo voye 400 polisye. 400 polisye a, lè 400 polisye a vini, kisa n wè? Ayiti yon ti jan frèt paske nèg ki inisye pwojè a, yo wè lajan an pral kòmanse klè devan yo. Ok, lè kounye a la misyon an fini paske yo te siyen an 2023 pou 1 an. Lè 2024 la rive kounye a la, fòk yo resiyen ankò. E yo resiyen. Mentnan, lè ameriken yo pase dokiman an pou mande pou misyon an tounen yon misyon l'ONU, yon misyon entènasyonal, miltinasyonal avèk l'ONU, gen 6 peyi sèlman ki aksepte. Tout lòt peyi yo pa dakò, yo boude l. Gen 2 peyi, gen 2 peyi ki yo menm di yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Se Lachin avèk Larisi. Sa yo di? Yo di konsa, fòk gen yon ankèt endepandan ki fèt an Ayiti sou koze zam nan. Sou koze zam, sou koze bal k ap antre an Ayiti a. Yo bezwen pou sa fèt. Poukisa sa pa janm fèt? Poukisa sa pa janm fèt? E Larisi di yon bagay, Larisi di si Ayiti tonbe nan sitiyasyon sa, se paske gen twòp enjerans etranjè, gen twòp etranje ki ap rantre nan politik peyi a ki koz Ayiti rive la. Poukisa nou pa chita sou bagay sa yo? Poukisa pa gen ankèt ki fèt? Poukisa nou pa deside n di ok n ap manyen bagay la nan baz li? A chak fwa nou wè Ti Lapli, nou wè Izo, nou wè Babekyou, men nèg sa yo se de ajan. Nèg sa yo se de piti k ap reyaji nan men yon gran tèt, yon gran chèf ki ba yo kòb, ki ba yo zam, ki ba yo minisyon, ki ba yo espwa, ki di yo si yo arete w, w p ap mouri, m ap lage w, m ap fè w pati, m ap sesi, m ap sela. Se konsa pou n manyen deba a, se konsa pou n manyen bagay la. Ou konprann? Donk, kisa k pase? Lefètke l'ONU, peyi nan l'ONU yo pa aksepte siyen pou yo fè misyon an tounen yon misyon miltinasyonal, enben, zen pete, nèg yo moute volim nan ankò epi masak nan Ponsonde. Mwen RFI ap pale di konsa ke c'est un massacre de folie, se yon masak de foli, pa gen okenn rezon pou nèg yo fè l. Se ou k pa wè rezon an, nèg yo wè rezon an yo menm. Yo di yo al fè l, yo fè l. E Veye, paske pi devan, gen anpil zòn ki ka retounen soulve ankò. Ou konn poukisa? Pou yo atire atansyon entènasyonal la ke gon ijans an Ayiti, twòp moun ap mouri, san ap koule, fòk yo siyen pou misyon an. Se sa bagay la ye.